M pa, lè m fin detoufe kalalou, m mete dlo ladan l, m pa pase kiyè ladan l. So, gen moun ki t ap poze m kesyon, di m kòman l fè pa kraze. Kalalou pa menm jan avèk ni legim militon, ni lalo. Lè w fin kwit li, ou pa ka pase kiyè ladan l konsa, konsa w kraze l. Se sa k fè nan dènye videyo m te fè, kalalou m te fè a, notè m te pran m te kenbe chodyè on jan, epi mwen fin mete dlo an, m fè l konsa. M sekwe chodyè a. M sekwe l. M pa konnen si kamera a zoom ase pou nou wè. So nou wè jan kalalou yo parèt rete byen nòmal. Shrimp yo rete nan yon sèl bò. Jan m te mete yo an. Ou prèske pa ka wè kreson an paske li vin kwit, li lage nèt. So si nou wè trè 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 byen, se konsa m sekwe. Sèl sa m konn fè, m konn pran, ou konnen m pa ka fè mete pi yon bann dlo pou tèt tout tèl.